Bonjou tout moun, bonswa tout moun, depandamman de kote ke n ap gade nou. E mwen se Doktè Saint Louis Jeanel, kòm nou kapab remake, mwen se yon dantis ki genyen yon 2 espesyalite, se an òtodonsi e answit an enplantoloji. Alò jodi an sitou, nou pral sitou pale nou de òtodonsi. Kisa yon sèk òtodonsi ye? Alò, anpil fwa, nan langaj vènakilè nou, paske nou konnen ke nou tou sitou kopye sou pati anglèz lan, moun yo souvan rele l braces. Efektivman, pa gen okenn pwoblèm si ke yon moun rele l braces. Alò, men tretman an swa, nou rele l tretman òtodontik. Kisa tretman òtodontik lan ye? Tretman òtodontik lan se la mise de l'appareil orthodontique ki pral petèt genyen yon bi, yon objektif byen detèmine ki se pou korije, ki pou alinye dan ou. E yonn nan bagay ke nou bezwen konnen, se ke gen plizyè rezon ki kapab fè yon moun mete braces. Lè w mete braces, ou kapab mete l pou estetik, paske onètman nou pral gen pou n pale de sa pi devan, lè ke w mete braces, li se kòmsi li ogmante w sou le plan sosyal. Dezyèm rezon ki kapab fè yon moun li mete braces, se si tout fwa ke li gen yon tretman pou ke li fè, kote ke ka l merite. Alò nan tretman sa a, sa ka rive ke moun sa a se yon moun ki genyen de dyastèm miltip, sa ke yo rele plizyè chenèt, sa ke yo kapab di dan gaye. Sa ka rive tou ke se yon moun ki genyen yon movèz alinyeman, sa ka rive ke moun nan genyen dan doukla. Alò tout sa yo, yo bezwen korije. E pou yo korije, nou genyen rekou ansanm avèk braces. Alò, braces nan, an anglè, an fransè se brackets. So, ki di brackets, se di braces. Le fè ke se yon seri de brackets ke dantis lan li kole sou chak grenn dan pou ke li fè alinyeman an, se sa ki fè ke moun yo yo menm ki pa de pwofesyonèl, ki yo tou rele l braces. Men, an swa, se tretman òtodontik. Kòman yon pwosesis de tretman òtodontik kòmanse? Toudabò, w ap gen bezwen fè yon evalyasyon. Alò, nan evalyasyon sa a, li gen ladan l konsiltasyon an, li genyen ladan l tou priz danprent lan. Alò, nou pa souvan fè sa pou tout pasyan, men li toujou bon pou ke lè ke ou pral mete braces nan bouch yon pasyan, ou gentan gen yon ide de kòman ke dan l te ye avan. Si pasyan se te yon moun ki te genyen dan doukla, fòk ou wè dan ki te mal alinye a. Si pasyan se te yon moun ki te genyen anpil espas o nivo de chak grenn dan, sa yo rele espas entèdantè yo, ebyen, li nesesè pou ke omwen ou genyen record lan, pou genyen anprent lan ki tou anrejistre. So, sa li trè enpòtan. Dezyèm etap ke w pral gen pou pase nan tretman òtodontik lan, se la mise des braces. So, ce jour la, pasyan an vini, apre ke w fin fè yon pwofilaksi pou pasyan an, pou ke ou asire w ke espas kote ke w pral travay la, li trè pwòp, li pa gen ankenn tòt, li pa gen ankenn plak, e yon fason pou ke espas lan, li kapab pwòp. Lè m di espas, nou pale de maksilè siperyè, maksilè enferyè. Alò, yon fwa ke w fin poze brakèt yo, alò, le menm jou, anpil fwa nou toujou wè koulè nan bouch pasyan yo, nou di, oh, sa se woz, sa se ble, sa se vè, men fòk mwen di nou ke koulè ke nou wè an, se elastik lan ke li ye. Li pa gen vrèman twò gran rapò. So, sa vle di ke ou kapab wè moun nan li mete braces lan, li gen koulè ki transparan, li kapab gen ble, li kapab gen vè. Sa a li pa gen gwo enpòtans. Konprann? So, yon fwa ke w fin mete braces lan, alò, li klè pou ke nou eksplike moun yo, se ke se sèlman premye jou lan sèlman ou kapab genyen yon ti jèn. Se sa k fè m di jèn, m pa di doulè, se paske ou pa pral gen yon doulè kòmsi ki ensipòtab vrèman. Sof ke w ap santi ke vi ke se yon kò etranje ke ou genyen nan bouch ou, e w ap toujou santi ke ou pa twò alèz. Konprann? E yon fwa ke Premye jou pase, dezyèm jou pase, braces ou nan bouch ou. E yonn nan bagay ke nou bezwen presize tou, se ke lè w gen braces lan, se pa doktè a an swa ki pral fè koreksyon an. Men se pwòp tèt ou k ap fè koreksyon an. Doktè a li menm, li sèlman gen pou li poze brakèt yo, e poze aquarium lan. Men tretman an li menm l ap fèt, se an rapò ansanm avèk ou menm ki antanke pasyan, metòd ke ou itilize, e fason ke ou pran swen dan yo. Paske, ann di ou fin met braces jodi an, paske se yon fòs de traksyon ki fèt, ou fè neglijans, ou al manje yon bagay ki di, nou pral gen pou nou pale de sa pi devan, ebyen la a, ou fouti. Brakèt yo pral dekole. Depi brakèt yo dekole, se ralanti ke tretman li menm li ralanti. E, yon fwa ke w fin met braces lan, e w ap gen pou ke ou prezante nan klinik lan chak 22 jou. Alò, a lobjektif pou ke ou fè sa yo rele aktivasyon. Kisa ki genyen nan aktivasyon an? Nan aktivasyon an, pasyan an prezante, lè sa a, nou menm n ap gen pou nou retire tout elastik yo. Se sa ki fè ke talè a nou te pale de koulè yo. Nou retire tout elastik yo, nou retire aquarium lan, epi de la etan nou fè yon pwofilaksi pou pasyan an, e apre sa, nou remete koulè pou pasyan an, yon fason pou ke espas lan li kapab toujou pwòp. Gen yon bagay ke m sote sou li, ke m sipoze retounen, ki trè enpòtan. Touswit apre ke nou fin mete braces lan, nou bezwen fè edikasyon pasyan. Alò, si ou menm ou mete braces deja, ou vle mete braces, sa se yon pwen ki trè enpòtan pou ke dantis ou li pale ansanm avèk ou. Edikasyon se kisa ke l ye? Ou fin met braces pou pasyan an, pasyan an kontan, li vrèman apresye l, ebyen yonn nan bagay ke w gen pou fè, ou gen pou fè edikasyon li. Kòman w fè edikasyon pasyan an? Pasyan an ap prezante nan biwo w, epi ou menm, ou pral fè ti pale ansanm avèk li. Gen 3 bagay ki trè enpòtan ke mwen renmen pale nan edikasyon pasyan yo. Nou toujou fè yo konnen ke apati di moman ke ou mete braces, premyèman, stati w chanje. Nan ki sans ke stati w chanje? Sosyalman palan. So sa vle di ke sosyete an gade w pi wo. Sosyete an gade w pi gran. M toujou bay renmen pran ti egzanp sa ansanm avèk ki pasyan m yo. Se kòmsi m ta kapab di w, ou rankontre, ou jwenn yon machann zaboka, abityèlman ki vann zaboka l 50 goud. Epi w parèt devan l tout an dan griyen epi w di, Bonjou madam, konbyen w vann zaboka sa a? Ebyen, machann nan, apati di moman ke li wè ke ou genyen braces lan nan bouch ou, si zaboka te vann 50 goud, l ap di w 100 goud. Rezon an se paske braces lan ogmante w sou le plan sosyal. So sa vle di ke se ou menm ki konnen ke se ou menm ansanm avèk mwen menm ki se pwofesyonèl lan ki konnen ke braces lan ou mete l pou yon tretman. Men machann nan li menm se ke ou gen lajan. Se menm jan ou bay yon bòs mekanisyen ranje machin ou pou ou, yon machin nèf. So kèlke li pran l al yon kote ansanm avèk li, pa gen moun ki pral panse ke se pa pou li ke l ye. Paske di moman ke l nan men l, se pou li ke l ye. Ebyen se menm jan tou, braces lan li ogmante w sou le plan sosyal. Se sa ki fè ke nou toujou e konseye moun yo, lè ke w gen braces lan, pa ekspoze l. Ou rive nan yon espas ki piblik, pa ekspoze l. Paske depi w ekspoze l, tout moun ap deja wè ke ou se yon moun ki genyen bèl mwayen. Sa a li trè trè enpòtan. Dezyèm bagay ki trè enpòtan ke nou toujou atire atansyon pasyan yo sou li, se ke apati di moman ke ou mete braces lan, ebyen li pral rann ke ou megri, w ap pèdi pwa. Anpil fwa pasyan yo toujou kontan paske anpil fwa yo bezwen pèdi pwa, yo pa ka pèdi pwa, e braces lan se yonn nan rezon ki pèmèt ke yo menm yo pral pèdi pwa. Ebyen, nan ki sans, ki rezon ki fè ke w pèdi pwa? Se paske, apati moman ke w gen braces lan nan bouch ou, rasyon alimantè w li vin sanse limite. Alò, sa w te konn manje au jour le jour, ou vin pa ka manje l ankò. Pa egzanp, ou pa kapab kòmsi gen braces, epi pou w ap pèmèt ou le luxe pou w ap manje, dizon, pou w ap tranche bannann. Kòmsi pou w ap koupe yon bannann ki bouyi, pa egzanp, pou w ap koupe l ansanm avèk dan ensiziv devan yo. La a, ou fouti. E brakèt yo ap dekole. Sa ke moun yo rele braces lan. E ann di genyen sandwich pen bagèt, pa egzanp. Nou konnen pen bagèt, le pli souvan depi l chofe, li vin di. Ebyen, ou pa kapab konsome sandwich pen bagèt. Pen bagèt menm. Men ou kapab manje pen tranche, ou kapab manje diri, legim nòmalman au jour le jour, men tout sa ki di pa ladann. Pa egzanp, bannann fri, ou dwe evite. E vyann ki fri, ou dwe evite. Ou kapab manje vyann ki bouyi, ou kapab manje tout sa ki mou. E rezon ki fè ke w ap pèdi pwa, se paske le pli souvan nou renmen bagay sa yo. Tout sa ki di, nou renmen manje yo. Ebyen, le fè ke ou pral limite nan yon seri de bagay ke ou konn abitye manje au jour le jour, ebyen se sa ki fè ke, ebyen w ap pèdi pwa. Twazyèm bagay ke nou toujou atire atansyon pasyan yo sou li, se ke pandan ke w wè m te di w lè w mete braces li ogmante w sou le plan sosyal, konsa tou li kapab rabese w sou le plan sosyal. Nan ki sans ke braces lan rabese w sou le plan sosyal? Se paske lè w gen braces lan, jan ke w te konn abil pou ke ou fè bwosaj dans la matinée, dans la soirée, ebyen ou p ap gen menm abilite sa a. Paske ou gon kò etranje sou sifas dan yo, sa vin pèmèt ke ou genyen vrèman dan lanbara pou ke ou fè bwosaj lan. Se sa ki fè ke lè moun yo, yo menm yo fin mete braces, nou genyen yon bwòs ki espesyal. Alò bwòs sa li plis mou, yon bwòs ki espesyal pou ke ou itilize. Le pli souvan nou genyen yon pat ki espesyal tou. Li menm pat sa se yon pat ki biyo, ki fèt a baz de myèl. E li se yon fason pou ke li pa gen anyen abrazif ladan l ki ta kapab fè ke brakèt yo yo menm yo dekole. E pou m retounen nan kesyon sosyalite k ap bese an, e an nou di ke ou se yon moun ki fin mete braces, men ijyèn nan pa twò bon. Pandan ke ijyèn nan pa twò bon an, antouraj ou, moun ki pwòch ou, ebyen yo pral petèt gen yon degou pou braces. Se sa ki fè ke lè se yon fi ki fin mete braces lan, si se yon moun ki petèt marye deja, nou toujou poze yo kesyon, èske mari yo okouran de sa ke yo vin fè la? E paske si ou menm ou mete braces lan, ou pa byen pran swen li, sa kapab koz ke mari w ki renmen w anpil menm pè bo w. E sa m di an li valab ni pou gason, li valab ni pou fi. Se sa ki fè ke ou gen enterè aske ou byen pran swen braces lan, tout pandan ke tretman li menm, li ap avanse. Men se rezilta ke braces lan li menm li pote an, li vrèman, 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 vrèman mèveye. Se sa ki fè ke anpil fwa mwen menm pasyan m yo, lè pa egzanp yo fin, aprè tan ke yo te met braces lan, li ekoule, yo toujou ap mache dan griyen nan lari an. Rezon an, imajine w ke yon moun dan l te gen anpil espas, konsa. Epi ou gade w wè tout dan yo vin fème, dan yo byen alinye. Yon moun ki te genyen plizyè dan doukla, ou gade w wè tout dan yo vin alinye. Monchè, yon moun konsa, li p ap pa kontan, li p ap pa happy. E se sa ki fè ke anpil fwa moun yo menm yo vrèman renmen mete braces. Men gen yon lòt twazyèm gran rezon ki konn pouse moun yo mete braces ke nou potko pale de li. Anpil fwa, moun yo yo menm yo konn genyen sa yo rele overbite. Sa vle di ke moun nan pa met braces lan ni paske li genyen anpil chenèt, li gen anpil dyastèm ke li bezwen fèmen. Moun nan pa met braces lan ni se paske li genyen dan doukla, li genyen dan ki monte yonn sou lòt. Men twazyèm rezon ki fè ke moun nan mete braces lan, se paske li genyen yon overbite. Kisa nou rele yon overbite? An nou konsidere ke pati sa se machwa siperyè lan, e pati sa se machwa enferyè lan. So, an tan nòmal, pati siperyè lan sipoze tou prè pati enferyè lan, kòmsi li chita sou li egzakteman. Ebyen, pasyan sa a, li prezante ba ou, ou gade ou wè ke dan devan yo, yo jis devan konsa, epi lè l mòde, se konsa ke li mòde. Nan ka sa a, anpil fwa, nou souvan genyen rekou avèk sa yo rele ekstraksyon dantè. Nou souvan ekstrè petèt yon premolè de goch, yon premolè de dwat. Nou pa pral kòmsi vrèman ba ou nomanklati dan, paske nou pa an prezans de yon pwofesyonèl, se yon pwofàn ke ou ye, se sa ki fè ke nou di ou yon premolè de goch, yon premolè de dwat. Se yon fason pou ke nou kapab twouve asimetri, pou ke nou kapab twouve asimetri e o nivo de bouch la. Alò, nou pale de simetri, se ke an nou ta imajine ke nou ekstrè yon premolè de goch, nou pa ekstrè yon premolè de dwat. So, sa vle di ke ou pral genyen tout dan yo ki fè yon bò ale sou espas ki vid la. Men lè, pa egzanp, ou ekilibre l, ou retire yon premolè de goch, yon premolè de dwat, ebyen, lè sa a, ou vin genyen plis avantaj, ou vin genyen simetri an. Ebyen, apati de moman ke ou fin fè sa, ou mete braces pou pasyan an, epi ou genyen traksyon an k ap fèt vè laryè, ebyen, imedyatman ou pral wè ke si pasyan an te genyen anviwon 2 a 3 milimèt davan, ou pral wè ke li rekile konsiderableman de petèt 1 milimèt. Si ou menm li kòrèk antanke pwofesyonèl, ou aksepte l konsa. Men si toutfwa ke li poko kòrèk, s'il le faut pou ke ou ekstrè yon lòt premolè ankò, ou fè l. Alò, le pli souvan nou fè sa, se à la discrétion du patient. So, sa vle di ke kèlkeswa sa ke nou ap fè pou pasyan an, nou mete l okouran, nou eksplike l, e le pli souvan se sa ki fè ke nou toujou genyen de videyo de demonstrasyon, yon fason pou ke kèlkeswa sa ke nou fè pou pasyan an, pou ke li pa yon sipriz pou li, pou ke se pa o kou de wout li ap vin konn sa. Ou konprann? E s'il le faut pou ke w fè ekstraksyon, gen de pasyan ki konn pa vle ekstrè. Ebyen lè sa a, nou jis tou di pasyan ke wi w ap fè tretman òtodontik se vre, men jan pou w ta jwenn rezilta a, ou p ap jwenn li konsa. E anpil fwa tou, e se pa sèlman premolè ke nou konn ekstrè, nou konn ekstrè tou twazyèm molè yo. Sa yo rele dan zòrèy nan langaj pa nou an, an anglè yo souvan pale de wisdom teeth. Wisdom teeth lan, Laba, sitou nan peyi ki plis devlope ke Ayiti yo, depi yo parèt, yo retire yo. E nou pale de 4 dan zòrèy yo, 4 dan de sajès yo. E lè, pa egzanp, ou fè ekstraksyon an, sa vin pèmèt ke ou genyen plis espas lè w mete aparèy òtodontik lan, si ke se rekile w ap fè dan yo rekile, ebyen dan yo yo menm yo genyen espas lan ki disponib, epi yo tou fè rekilman an. E li trè trè enpòtan pou ke nou panse ansanm avèk ekstraksyon an. E yonn nan bagay ki enpòtan tou, le pli souvan, e li ta bon si ke avan menm ke nou mete aparèy òtodontik lan pou pasyan an, sa yo rele braces lan, si tout fwa ke li genyen de dan ki karye o nivo de la bouch, pou ke nou panse a restore yo. Rezon an se paske, an nou di ke ou mete braces pou yon pasyan epi li genyen plizyè kavite o nivo de la bouch. Sa a, pasyan sa a, li pa pral, se pa jèn ke li pral genyen non, li pral gen doulè. Paske a chak fwa ke li manje, e tout sa ke li manje pral rantre o nivo de kavite an, ebyen sa pral kòmsi bay plis pwoblèm. Se sa ki fè ke avan menm ke w met braces pou pasyan an, asire w ke, alò si se yon pasyan k ap gade m, asire w ke ou restore tout dan o nivo de bouch ou. Si w genyen ki twouye, ou asire w ke ou restore yo, swa pa konpozit ou di mwens avèk amalgam. E konsa, lè sa a, dan w ap vin gen plis fòs, dan w ap vin plis solid pou ke ou sipòte braces la. Nou genyen diferan tip de braces, diferan kalite de braces. E nou genyen de braces ki metalik, a lenteryè de metalik lan gen plizyè tip. E nou genyen de braces ki fèt an seramik. Toudabò, ann pale de braces metalik yo. Alò, jodi an, jan m t ap di talè a, lemond ap evolye, kèlkeswa sa ki fèt, ebyen, gen yon moun ki deside pran l pou l imite l. Se sa ki fè ke braces pa sa ke li te ye dan le tan. Mwen sonje ke dan lèzane 2006, 2002 a 2006, Braces se te vrèman, vrèman, vrèman yon liks. E pou te mete braces, ou t ap bezwen vrèman, vrèman anpil kòb. E se jiska prezan menm Ozetazini, braces toujou rete yon liks. E dan le tan, yo pa t vrèman, nou pa t vrèman te konn itilize elastik koulè nan braces yo. Se sa ki fè ke jounen jodi an, w ap wè ke sou mache kote ke nou ap evolye an, ou kapab jwenn 3 kategori de braces. W ap jwenn dabò braces ke Dominiken yo menm yo founi yo, e ki pa souvan bon ditou, paske apati moman ke ou met, w ap fè yon tretman òtodontik avè l pou pasyan an, l ap pede dekole, e konpozit lan pa vle rete sou yo, sa li vrèman dekonseye. E se youn nan rezon ki fè ke w ap wè ke lè w ap gade sou rezo sosyo yo, w ap wè yon seri de reklam kote ke moun yo ap mete de braces a 100 dola, 150 dola, jiska 200 dola. E dezyèm lòt braces ke nou jwenn sou tèren an, se braces ki soti, dizon, nan Chin. Moun yo souvan achte yo sou eBay, sou Amazon. E yo menm tou, nou pa di ke yo pa bon non, men yo mye ke sa Dominiken an li menm li ofri an. Epi twazyèm kategori braces lan ki trè enteresan, se braces ke Ameriken li menm, li souvan ap pwojte an, l ap pwone an. Yo rele l Damon Braces. Petèt talè m kapab montre w plis imaj sou sa ki Damon Braces lan. Damon Braces lan li menm, se yon brakèt ki trè efikas. Li menm, li pa vrèman sèvi ansanm avèk elastik koulè ke nou ap gade yo. So, sa vle di, si w ap gade yon moun nan bouch li, ou wè ke li gen yon brakèt nan bouch li, ou wè li gen yon tretman òtodontik ke li ap fè, ou pa wè ankenn koulè, ou mèt si ke li mete yon brakèt de kalite. E mwen menm pèsonèlman, se tip de braces sa ke mwen itilize. Yo rele l Damon Braces, tretman sa li pi rapid, e li pa gen twòp gwo doulè ke li bay pasyan an, e dotan plis ou jwenn rezilta a byen fasil, byen rapid. Ou pa oblije mete elastik. E sitou li menm, ou pa oblije vrèman resevwa pasyan chak 22 jou. Sa vle di, si w ka resevwa pasyan chak mwa, pa gen pwoblèm, se pa grav. E dezyèm lòt kategori de braces ke nou konn wè ke moun yo itilize, se sa ki fèt an seramik la. Si w ap gade moun nan, se kòmsi ou wè se yon moso seramik ki nan bouch li. Lè m di seramik, yon fason ki pa gen koulè, ki granile, se kòmsi ou wè l blanch nan bouch li. E sa se yon metalik ki nan men m la, men sa ki seramik lan li menm, li genyen koulè, yon koulè ki blanch, ki pwòp a li menm, ke petèt aprè nou kapab montre nou egzakteman. E tout pandan ke tretman òtodontik lan li menm l ap kontinye, a la mezi ke ou rive nan faz ke ou swete a, ke se swa ou te mete l paske ou te genyen dyastèm ke ou t ap fème, ke se swa ou te mete l paske ou te genyen dan douk la. Pale la antanke yon òtodontis, so sa vle di ke mwen ap pale de braces. Men yon bagay ke nou bezwen konnen, avan menm ke ou vini yon òtodontis, deja fòk ou dantis. So sa vle di ke tout sa ke ou konnen yon dantis fè, tout aktivite de baz yo nan klinik mwen, mwen pratike yo. So sa vle di au jour le jour, mwen resevwa tout tip de pasyan. E mwen resevwa pasyan pou enplan, mwen resevwa pasyan pou òtodonsi, mwen resevwa pasyan pou les choses de routine. Lè nou pale de choses de routine yo, nou pale de konsiltasyon, pwofilaksi, nou pale de restorasyon an konpozit, an amalgam, nou pale de ekstraksyon, nou pale de si moun nan gen kouwòn ke li ap fè, moun nan ap fè bridge, so sa vle di ke tout sa yon dantis fè, alò nou menm nou ofri jan de sèvis sa yo nan klinik la. Li trè, li ta ka, mwen ankouraje w pou ke ou pase wè nou, paske si w pase wè nou, ou gen plizyè bagay ke w ap fè chwa de yo. Premyèman, w ap fè chwa de konpetans. Dezyèmman, w ap fè chwa de, se trè difisil kòmsi pou w jwenn yon bagay ki bon e ki pa chè. Nou menm nou pa chè ditou. E, pa egzanp, nou mete braces a sèlman 299 dola. So sa vle di a sèlman 299 dola, ou mete ni le wo, ou mete le ba. E e sesi tout pandan ke tretman an li menm l ap dewoule, se toujou sou menm frè a, se toujou sou menm montan an, ou pa gen yon montan de plis ke w ap gen pou bay. E li trè enpòtan. E sesi, menm si w ap gade videyo sa a, ou pa vrèman gen bezwen pou mete braces, mwen ankouraje w pase wè nou. Pase wè nou paske antanke moun, lefè ke w gen dan nan bouch ou, otomatikman ke w gen dan, ou dwe al wè dantis. So li trè enpòtan pou ke nou prezante kay dantis nou omwen 2 fwa pa an. Konsa n ap kapab fè yon pwofilaksi, n ap kapab fè, si nou genyen dè kari, si ke nou genyen twou dan, pou ke nou byen restore li, pou ke nou mete bouch la pwòp. So, jan mwen di, nou sitiye nou nan Dèlma 31. Nou tou prè ansyen meri Dèlma a, e ou kapab pase wè nou. E, men avan tou, si w vle, ou kapab kontakte nou nan telefòn, se 47 67 97 97, 47 67 97 97. Rele nou, ban nou yon ti WhatsApp, n ap twò kontan pou ke nou sèvi w, pou ke nou ede w. Se te zanmi nou, Doktè Saint Louis Janel, de la Clinique Dentaire 31. Mèsi.